lapè Bondye bay la renye nan lavi chak moun ki toujou patisipe nan leson dominikal, soti samdi pou rive dimanch sou chanèl mwen an ansanm avè m. Mwen swete ke Bondye beni chak moun sa yo. E konsa tou, moun ki pral dekouvri chanèl la pou la premyè fwa, Bondye kapab beni n. Ebyen mezanmi, frè m ak sè m yo, avan nou rive pi lwen, m ap remèsye yon sèvitè nou ki se sèvitè Salando Voltaire. Bondye beni w frè pa m ki te di poukisa mwen pa t ekri pwen yo, se sèl pwoblèm sa li genyen. Ebyen m fè fason mwen ekri pwen yo pandan ke nan prezantasyon an w ap kapab wè l, men nou p ap ka jwenn nan tout sa ke li di yo. Nou pral gade nan Bib nou, n ap jwenn ni jan premyè pwen an di, Bondye kreyatè, kreyatè a te travay nan Jenèz premye rive nan 30, premye rive nan 31. N ap genyen dezyèm pwen an ki di Bondye kreyatè a vle pou lèzòm travay, Jenèz premye vèsè 28, epi tou gen yon lòt vèsè ki mache ansanm avè l, ki se Jenèz 2, vèsè 15 la. E n ap genyen twazyèm pwen an ki di konsekans peche a sou travay lèzòm, Jenèz 3, vèsè 17 a 19. Frè m ak sè m yo, e ke nou kapab pran Bib nou pou nou kapab li pwen yo pandan mwen menm, e mwen pral pa, mwen pral li, nou pral kapab devlope pwen yo ansanm avè m. E konsa, ou menm tou ki toujou la k ap swiv, e pa ezite kite kòmantè pa w la, kite opinyon pa w. Si w gen kesyon w kapab poze, e jan nou gen yon sèvitè nou ki te poze kesyon, èske si ta gen yon moun ki pa ka travay, èske moun sa peche, oubyen èske si moun sa li menm li chache travay, li pa jwenn travay, èske moun sa peche? Ke nou te reponn ansanm avèk sèvitè a, paske li menm gen, si moun nan se travay ou pa ka travay, sa vle di ou pa peche nan sa, avèk pou moun nan ou ka travay, se parese w ap fè, sa se yon lòt bagay, paske Bondye nan omnisyans li, li wè tout bagay, li konnen tout bagay. Alò, yon moun ki pa ka travay, moun sa li menm, li pa peche, e konsa tou, gen travay li kapab fè, li gen dwa pa ka travay fizikman, men li ka travay espirityèlman pou Bondye, paske gen de seri moun mwen wè ki pèdi pye yo, gen de seri moun ki pa gen ponyèt yo, moun sa, se nan chèz a woulèt nou wè de seri adorasyon oubyen jan moun sa yo ap preche, sa vle di tout sa yo se yon travay ke li ye. Se sa k fè nou kapab di chak moun gen yon bagay ou kapab fè nan lavi sa. Si w ta chache travay ou pa jwenn, priye Bondye epi tou degaje w mete entelijans ou deyò. Lè m di entelijans la, ou kapab soti nenpòt bagay ou manyen pou vann. Gen moun ki vrèman konplekse paske yo pa vle travay, yo di si y ap fè sa, y ap pale yo mal, moun nan pa vle fè l. Men pa bliye, si ke ou jwenn se kapab, ou kapab mete bagay nan lari pou vann, si w wè w kapab soti pou al pwomennen bagay pou vann, pou fè kòb, pou pran swen fanmi w, se pou fè sa, pa gade sou moun, paske se ladann Bondye kapab beni w. Se sa k fè yon kretyen, premyèman, ou bezwen priye Bondye, epi tou dezyèmman, pandan w fin priye Bondye, Bondye ap fè chemen pou ou, l ap ouvri pòt pou ou, e se sa k fè Bondye li menm, ki se Bondye ki wè nan lye sekrè l la, li pa yon Bondye ki lenjis, li pa yon Bondye ki ap manje kouray pèsòn moun, sa vle di, li toujou la pou l kapab ede sèvitè e sèvant li yo ki ap travay pou li. Ebyen, frè m ak sè m yo, mwen swete ke Bondye kapab beni nou pandan nou pral pase nan leson sa, nou pral gade pwen sa yo ansanm avè m. Pa bliye, jan nou sot. Nou ap gade tit la ki di travay epi tou lèkti a nan Jenèz 2 vèsè 15 rive nan 17, n ap jwenn pasaj sa yo nou pral li ansanm, nou pral fè devlopman 3 pwen sa yo nan Jenèz 2 vèsè 15 rive nan 17. Epi tou tèks dò a, tèks dò a ki di konsa, nou jwenn li nan Jenèz premye vèsè premye, li di, nan kòmansman Bondye kreye syèl la ak latè a. Nan kòmansman Bondye kreye syèl la avèk latè a, sa vle di nou wè Bondye te travay e se pa nou menm lòm pou nou pa ta travay. E konsa, moun k ap di konsa, a, e se peche m yo ki fè m ap redi konsa, e peche m yo ki fè m ap travay di konsa, mwen kapab di, e lè w di sa, wi, ou kapab di nan redi, paske travay pa t vini pou moun t ap soufri, men se peche nou yo, dezobeyisans nou yo, ki fè nou ap redi men travay moun te dwe fèt pou travay, paske travay pa yon peche. Depi w ap travay, travay se yon benediksyon, travay li menm, depi w ap fè l se yon kè kontan e se Bondye ki bay li, se pou lòm kapab travay. Pa bliye ke pandan Bondye li menm, li chwazi pou l kapab fè lèzòm travay, li chwazi pou l kapab mete lòm pou lòm konprann enpòtans de travay, e konsa tou, li menm, li konnen si Bondye ki se Bondye, li travay, ebyen, ke nou menm ki se, se paske travay la se yon bon bagay. Si travay pa t yon bon bagay, Bondye pa t ap travay, men si nou wè Bondye travay, se paske travay la se yon bon bagay li ye. Tout moun ki ap travay, se yon bon bagay w ap fè. Pa di konsa, a travay, travay se yon malediksyon li ye. Non, travay pa malediksyon, travay se benediksyon. Oke, frè m ak sè m yo, an nou antre nan leson an. Pa bliye se zanmi nou, sèvitè nou, frè nou Ganèl ki toujou prezante leson sa chak samdi pou dimanch ansanm avèk nou. Nou genyen entwodiksyon an. Eskize m frè m ak sè m yo si nou wè nou fè leson an long konsa, nou vle detaye pwen yo paske nou pa gen chans pou nou konn fin detaye tout pwen yo, men mwen ta vle fè sa. Ebyen, pandan ke mwen menm m ap fè sa, an nou swiv ansanm avè m. Oke, an nou ale. Nan premyè leson nou sou tèm travay la, leson ki te pase a, nou te pale sou tèm travay la. Nou te wè rasin mo sa, kèk sans li genyen ak kèk kalite travay ki kouran oubyen yo souvan pale. Jodi a, n ap antre nan listwa kreyasyon an, listwa kòmansman limanite, ladann nou va wè Bondye Kreyatè a te travay, volonte Bondye pou moun travay epi konsekans peche a te genyen sou travay lèzòm. Se pou Sentespri a gide nou nan demach sa yo. Premyè pwen an, jan ke nou te di l deja, Bondye Kreyatè a te travay. Nan Jenèz premye, vèsè premye a 31. Nou souvan di ke kreyasyon an se yon chedèk, chedèv, se yon gwo mèvèy. Sa se vre. Nou pa ka konpare zèv kreyasyon an ak okenn bagay lèzòm deja fè, ni sa yo gen pou yo fè. Nou pa ka konpare kreyasyon Bondye, sa Bondye fè a avèk bagay lèzòm fè avèk men yo, nou pa ka mete sa yo, nou pa ka di yo, nou pa ka mete yo ansanm, paske travay Bondye a, se yon travay ke nou pa ka konprann, se yon mistè li ye. Jenèz chapit premye prezante nou yon Bondye k ap travay. Li fè limyè, solèy, tè a, zèb ak plant ki ladan l epi lanmè a. Solèy, lalin ak zetwal yo, zwazo nan syèl ak bèl bèt nan lanmè, epi pou fini, li fè bèt vivan ki sou tè a selon espès yo epi lèzòm ke li kreye pòtre ak li, gason ak fi, nan Jenèz premye vèsè 27. Bondye te fè travay sa yo nan 6 jou. Epi, Bib la di nou, setyèm jou a, li sispann travay nan Jenèz 2, nan Jenèz 2 vèsè 2. Bondye a bon. Si li menm li travay, sa vle di travay se yon bon bagay. Jan nou te di nan kòmansman, si Bondye se yon Bondye ki bon, e nou wè Bondye travay, e l mete lòm pou travay, se paske travay se yon bon bagay, travay pa malediksyon, travay se yon benediksyon li ye. Mete sou sa, se prèv ke travay pa yon konsekans peche. Travay ak plan pou moun travay se yon reyalite ki vini anvan peche te parèt nan lemond. Sa vle di anvan peche te parèt nan lemond, nou jwenn travay, ke travay la li menm, se yon bagay ki te la nan kòmansman. Se yon bagay ki te gentan, Bondye te gentan di pou lòm travay, e sa k fè, lè l te mete Adan nan jaden an, li te pran nonm nan, li mete l nan jaden an pou li te kapab travay. Poukisa? Se paske li gentan konnen travay la bon, fò nou kapab travay. Lè l te mete nan Jenèz 2 vèsè 15 lan. Travay la bon pou tout moun travay. Ebyen, nou prale. Se sa k fè gen moun ki kapab poze m kesyon, èske se tout travay yon kretyen kapab fè? Nou kapab di, Tout travay se travay, men se pa tout travay yon kretyen kapab fè. Pa egzanp, yon kretyen pa ka deside se pou l al travay se tankou nan bagay bal li ap vann. Li ap vann bweson pou moun bwè oubyen l ap patisipe ansanm avèk moun, de seri bagay sa yo, sa, travay sa, li se yon travay, li gen moun li. Men yon kretyen, l ap priye Bondye, gen kote w al travay, gen kesyon yo te poze m, yo te mande m èske yon kretyen pa ka travay nan otèl, sa depan de travay. Paske gen de tip de travay, gen yon travay w al fè nan otèl, ou toujou rete kretyen. Men gen yon travay w al fè nan otèl, depi menm jou yo nome w pou travay la, ou rantre, ou tou pa kretyen ankò, tou chite. Sa depan se nan plas, sa depan pozisyon ke travay, oubyen sa depan ki travay li ye a. Ou gen dwa ap travay nan otèl, men travay w ap travay la, li pa deranje levanjil ou a. Men konsa tou, gen kote w al travay, sa vle, li kapab gentan fè w pa kretyen, ou gentan wetire, ou gentan soti lwen de sa Bib la di. Se sa k fè, frè m ak sè m yo, nou kapab konprann chak kretyen priye Bondye. Bondye ki se yon Bondye ki sen, Bondye ki se yon Bondye ki mèveye, li pa janm kite pitit li pou kò l. E l toujou la pou l ede pitit li nan nenpòt sikonstans, e l p ap lage w. Se sa k fè, nenpòt bagay li prè pou l ede w, men yon sèl bagay ou pa dwe rete ap fè parese, degaje w pou travay, priye Bondye pou Bondye kapab ba w yon bagay pou w kapab fè, epitou konsa w ap avanse. Bondye te pran repo apre zèv kreyasyon an. Sepandan, li pa sispann travay li nan listwa mond lan. Non. Malgre Bondye li te pran repo apre 6 jou de travay, men li pa janm sispann travay nan listwa mond lan. Si Bondye te sispann travay, lè ke w t ap dòmi, mechan ta gentan fin avè w. Si Bondye te sispann travay, lè ke w soti, aksidan t ap al fè w oubyen ènmi an te parèt pou l te fè w pa antre, Bondye pa t ap gentan anpare w de tout bagay sa yo. Sa vle di Bondye toujou la pou l veye sou ou, li toujou la ap travay, pa bliye, e dyab la li menm, li pisan, li toujou ap veye pou l fè lemal, li toujou ap veye pou l fè moun bagay ki pa, si yon moun soti li pa ta renmen moun sa retounen antre lakay li. Men, Bondye se yon Bondye ki gran, li toujou la pou l minote dyab la, pou l bay pitit li yo libète malgre dyab la fè tout plan pou l wè si l ta detwi lavi, lavi sèvitè yo, lavi pitit Bondye yo, men Bondye toujou kanpe ankwa pou l delivre nou. La ke pa bliye, frè m sè m yo, nou gen yon Bondye ki pa dòmi, ki pa ka, ki pa kabicha. L ap travay pou byen tout moun, men lè nou pa ta konprann. Menm lè nou pa ta konprann, Bondye ap travay. Menm lè ke w ap soti, ou pa konnen si w ta pral fè aksidan, men Bondye gentan travay, e gen yon plan ènmi an te parèt, e li di moun sa ap soti, li p ap antre lakay li. Epi tou Bondye gentan travay, ou pa konn sa. Ou wè w soti, ou antre an byen, ou konnen ke, a, ou pa t janm konn sa, ki plan ki te genyen, men Bondye. Se sa k fè, E lè ke chak swa, chak fwa w ap soti, mwen gen sa lakay mwen, chak fwa m ap soti, Sòm 121 an m toujou ap resite l. Paske, si Bondye se Bondye ki ap veye sou nou an, si Bondye se Bondye mèt lavi a, e si ke w ap soti, se li menm ki konnen. Lè ke yo di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où viendra le secours? Le secours le vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Sa vle di la, menm ke tout bagay, ou voye zye w, ou gade syèl la, ou mande kot sekou ap soti, se kote Bondye ki fè syèl la. Anyen p ap rive w. Depi w ap soti, ou pa bezwen fè kè kase, paske li di, Bondye k ap veye sou ou a p ap janm dòmi, l p ap kabicha. Menm ke mechan te fè tout plan pou l ta detwi w, men non, Bondye p ap kite sa rive. An nou kontinye frè m ak sè m yo. Toujou mande l sajès pou n ka konprann travay l ap reyalize pou nou yo. Fanmi nou, legliz la elatriye. Toujou mande Bondye. Pa janm fè yon bagay a fòs ou. Pa janm di, a, se konesans mwen. Pa janm di, bon, se paske m sot nan gran fanmi. Pa janm di se paske mwen etidye ki fè m la. Non! Toujou mande Bondye, toujou konnen nenpòt sa w wè k ap fèt, se gras Bondye. Se yon gras ke l fè w. Paske si Bondye pa t fè w gras, Valè nou wè, valè moun, yo fini tout letid yo nèt, malgre nou jwenn toutotan moun kapab aprann, ou ka aprann, men moun sa tèlman gen diplòm, li pa ka kontwole diplòm, men malerezman nou wè moun sa li pa ka travay. Nou wè moun sa, l ap adrese l, se ti fatra moun sa ap anmase oubyen moun sa oblije pral fè yon travay, ap veye lòt moun, yon travay sere, epitou moun nan avèk diplòm, avèk moun nan gen kapasite pou l te kapab fè nenpòt travay oubyen pou l ta responsab moun nan travay li, men non. Se sa k fè lè Bondye pase avè w li mete w yon kote, di tout glwa pou Bondye, pa janm di se paske m fò. Non, pèsòn moun pa fò, men se sa Bondye vle w ye a, se sa ke wa ye. Mwen panse e la premyè pwen an rete frè m ak sè m yo. Dezyèm pwen an di, Bondye kreyatè a vle pou lèzòm travay. Bondye vle pou nou travay frè m ak sè m yo. Nan Jenèz premye vèsè 28, Jenèz 2 vèsè 15, si Bondye vle nou travay, ebyen, si w pa, si w soti nan lari w pa jwenn travay, se pou w vin antrave Bondye, se pou w di, si w di m se pou m travay, ebyen Senyè, men mwen, m bezwen yon travay, epitou, pa ret chita Bondye ap voye w jwenn yon travay kanmenm. Bondye te kreye lòm nan sizyèm jou kreyasyon an. Li fè moun pòtre ak li. Kidonk, Li bay lòm volonte, emosyon ak entèlijans. Sa vle di, Bondye ba w volonte, ou kapab deside, ou pran desizyon de tèt ou menm, ou kapab di, a, se nan ou sa ye. Ou gen dwa di jodi a mwen menm mwen chwazi m p ap travay, sa se volonte w ou pa vle travay. Oubyen ou gen dwa chwazi di, a mwen menm, men sa m ap kreye pou m viv. Ebyen, nan emosyon, nan entèlijans ou, Bondye pral beni w ladan l. Se pa Bondye k ap sot nan syèl la pou l ba w yon travay. Se pa li menm k ap annik desann k ap di w men sa pou w fè. Men non, avèk entèlijans li ba ou a, w ap kreye kanmenm, w ap viv. A. Misyon lòm pou transfòme, transfòme anviwònman. Sa se te misyon lòm pou yo transfòme anviwònman yo kote y ap viv, depatman kote y ap viv la te dwe rete pwòp, Jenèz premye vèsè 28. Lòm dwe itilize entèlijans ke Bondye ba li pou rive transfòme anviwònman li. Li dwe travay pou fè transfòmasyon sa. Bondye te di Adan ak Èv, Fè pitit, fè anpil, anpil pitit mete sou tè a. Donte tè a, donte tè a, mwen ban nou pouvwa sou pwason ki nan lanmè, sou zwazo ki nan syèl la, ak sou tout bèt vivan k ap mache sou tè a. Jenèz premye, vèsè 28. Nou ka konprann ke pou domine sou lanmè ak sa ki nan lanmè, sou espas syèl ak zwazo yo k ap vole nan syèl, sa mande anpil travay. Se menm bagay tou pou donte tè a ak bèt vivan k ap mache sou li yo. Ki jan sa ye jodi a? Nou ka di lòm fè anpil nan bagay sa yo. Lèzòm devlope endistri ki pèmèt li meprize lanmè a ak sa ki ladan li, li pa sèlman domine zwazo yo, li fè avyon ak lòt materyèl volan. Lòm menm ale nan lalin. Konsènan tè a, lòm rive donte tè a. Avèk devlopman mekanik, gwo peyi rive fè tè a bay anpil randman. Tout glwa pou Bondye ki bay lèzòm entèlijans sa yo. Se sa l ap pale w de entèlijans, malgre lòm Bondye fè tout bagay li di lòm donte tè a, li bay pouvwa sou prason tout lòt bagay nan lanmè a, men nou wè lòm fè plis bagay avèk entèlijans yo, yo donte tè a jiskaske yo rive nan lalin, men nou pa jwenn Bondye te di pou lòm al nan lalin, men lòm fè avèk entèlijans li y ale nan lalin. Gen anpil bagay lòm arive fè. Frè m ak sè m yo, si nou mete tèt nou ansanm, oubyen si ke nou chache kontak ak Letènèl, si nou chache konekte avèk Letènèl, mwen panse ke w ap jwenn yon travay pou fè. Mwen panse ke si se pa enfim ou enfim, si se pa yon kote ke ou ye ou pa ka fè anyen, si se pa yon maladi ki mete w atè, si w a tout sante w, si w konnen grandè Bondye, ou konn pisans Bondye, w ap jwenn yon travay pou fè kanmenm. E se pa yon travay ki ap retire w nan levanjil men se yon travay malgre w ap fè l, w ap toujou nan levanjil. B. Lòm dwe pran swen tè a. Nan Jenèz 2 vèsè 15, lòm sipoze pran swen tè a, men gen moun ki pa vle travay. Lòm dwe pran swen tè a, Bondye te mete Adan nan jaden Edenn nan ak devwa pou w travay jaden an, pran swen jaden an, nan Jenèz 2 vèsè 15. Se sa k fè, avan lòm te peche, Bondye te gentan pran Èv, li mete l nan jaden an, li te pran Adan, li pran Adan, li mete l nan jaden an pou l te kapab travay, paske li konnen travay la se yon bon bagay. Travay fè donk pati volonte Bondye pou lèzòm sou tè a. Pran swen jaden an sa a kote Adan te dwe viv la, se te rann plas sa a pi byen chak jou. Sou pwen sa a, nou kwè li enpòtan pou nou konsidere fason n ap travay. Sa vle di, 1 Konnen ke nou se jeran kreyasyon Bondye a. Yon jeran toujou gen pou l rann kont. Sa vle di nou pa ka fè nenpòt bagay, nou kreyasyon Bondye a, nou pa ka fè nenpòt bagay ladan l paske yon jeran li menm li gen pou l al rann kont bay mèt li. 2, Bonè ou byen fè nou olye kalite jesyon nou fè sou anviwònman an. Kote nou jere lanati mal, yo sibi konsekans yo. Nan sans sa a, n ap reyalize, lè nou devwale, debwaze tè a san replante bwa, se krèm tè a ki ale nan lanmè. Sa gentan p ap fè tè a pwogrese jan pou l ta ba nou sa pou l ba nou an. Kite nou nan plis mizè, mizè. B. Se anpil sous dlo ki vin sèk. Paske, si pa gen pye bwa, dlo a li menm li sèk. Se anpil pye fwi ki ale kite moun nan plis grangou. Se anpil espès zwazo ki fin disparèt, paske pa gen kote pou yo rete ni manje tou pou yo manje. Se pou chak moun te pwoze tèt li kesyon sa. Kijan kòm jeran mwen jere tè a, lanati a, anviwònman an mwen? Eske mwen travay pou li vin pi byen oubyen pou mwen degize li, detwi li? Sa son kesyon pou chak moun ta poze, paske lanati oubyen fason ke w ap viv, se pou ta poze tèt ou kesyon sa, kòman w ap viv? Ou nan kenenpòt sa w ap fè. Ou gen dwa pa yon kiltivatè, ou gen dwa pa, ou pa janm konn manyen tè paske kote w ye a, men nan sa w ap fè a, sa Bondye ba ou a, kòman ou jere l, kòman w viv ansanm avè l. Se sa k fè, la a, nou sipoze jere tout bagay selon jan Bondye mete w nan pozisyon Bondye mete w la. Se la ke dezyèm pwen an fini. Mwen di mèsi avèk tout moun, nou pral pase nan twazyèm pwen. Twazyèm pwen an di konsekans peche sou travay lèzòm. Jenèz 3 vèsè 17, 19. Li klè ke dezobeyisans Adan ak Èv devan lòd Bondye te bay yo a te enterese kèk move konsekans sou aktivite ak lavi moun sa yo. Pou sa ki konsènan sijè nou an, n ap mete, A. Bondye deside pou madichonnen deside pou madichonnen tè a. Akòz dezobeyisans nou yo, tè a li te bay Adan pou jere a. Nan Jenèz 3 vèsè 17 a, n ap jwenn ke Bondye li menm, li madichonnen tè a paske li te di pa manje nan pye bwa sa, e nan pye bwa ki bay lavi a, nan fwi sa, nou jwenn lòm te manje, ebyen dezobeyisans sa fè ke li madichonnen tè a pou lòm kapab travay. Se dezobeyisans nou yo ki fè nou kapab swe. Sa vle di swe, se ke nou kapab di se tout bagay mal w ap sibi nan travay, se konsekans peche w ap peye, men travay la se yon bon bagay, fò w travay paske travay depi nan kòmansman, nan Jenèz 2 vèsè 15 lan, Bondye te met nonm nan pou l travay paske lè sa nonm nan potko peche. Lòm bezwen travay nan Jenèz 3 vèsè 17 an, a, ke nou pral gade. B. Adan dwe travay di toutan pou fè tè a ba li sa l bezwen pou l rive viv. Toutotan w ap travay ou poko ka jwenn sa w bezwen ou dwe travay. Oubyen toutotan w nan kò sa ou dwe travay. Jenèz 3 vèsè 17 b. C. Tè a va kale tout kalite pikan. Vèsè 3, 17, tè a ap kale tout kalite pikan, se sa k fè, tout frè ak sè m yo, lè w wè w nan yon travay, lè w wè w ap travay yon bagay pase w ki mal, pa joure, pa fache, pa kriye, men se konsekans peche nou yo. Paske, pa bliye Adan ak Èv te vini, li peche kont Letènèl, paske Letènèl te di, pa manje. Pran swen jaden an, manje tout fwi sa a, men tanka pou pye fwi sa a, pa manyen. Men dezobeyisans fè lèzòm apredi travay di. Reyalite sa a va pote lòm swe anpil pou rive jwenn manje pou l manje, paske kondisyon yo vin pi difisil akoz peche dezobeyisans lan. Pafwa, malgre tout travay di, lòm konn pa rive rekòlte anyen. Nan Eklezyas 2 vèsè 22 a 23. Malgre nou konn ap redi pou nou gen yon bèl kay, malgre nou konn ap redi pou nou gen yon bèl machin, yon bèl oto, nou konn ap redi pou nou fè yon bagay, men dezobeyisans nou yo, nou pa ka jwenn, nou pa ka vrèman satisfè de sa nou bezwen vre, paske toutotan nou nan kò sa fò nou travay. Malgre sa fòk nou kontinye travay paske richès se nan travay sa chita. Malgre tout w ap redi, ou fè yon ane w ap redi ou wè w poko ka reyisi nan sa w ap fè. Kontinye travay paske labib fè nou konnen travay se richès, travay la se yon byen ye, se yon benediksyon. Frè m ak sè m yo se la ke leson an rete twazyèm pwen an. Ke Bondye beni nou. Mwen swete Bondye akonpanye nou, gade lavi nou, kontinye travay e pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo nou yo. Epi tou, konklizyon. Bondye vle pou lèzòm travay menm jan li menm li te travay. Se yon fason pou n reponn ak responsabilite nou pou jeran tè a, pran swen li. Travay pa yon konsekans peche premyè zansèt nou yo, se plis difikilte sèlman sa pote ak tè a ki vin manke benediksyon Bondye. Konsa, nou bezwen travay. Swen anpil pafwa. Mwen reyalize lavi montre nou lè nou nan volonte Bondye, lè n ap mache nan limyè pawòl li, li konn beni antrepriz nou yo. Ann chache volonte li, efò nou yo pa anven. Efò nou yo pa anven, frè m ak sè m yo, chache volonte Bondye, l ap beni w nan sa w ap fè. Lè w rete anba zèl Bondye, w ap jwenn toutan sa ou gen e ou bezwen. Men fò w travay. Bondye ap ba ou, l ap beni w, men kanmenm w ap travay. Lapè Bondye bay la beni chak frè ak sè mwen yo. Kenbe la, rete fèm nan amou Kris la. Espere nou pou yon pwochèn leson ki ap vini si Bondye vle e pou depi Bondye ba nou lavi ki ap 25 avril 2021. Ke Bondye beni chak frè sè nou yo ki toujou patisipe ansanm avèk nou nan leson sa.